laprès pale, televize, ekri e an liy. E nou salye pèp ayisyen. Nan moman sa a, nou tout nou ansanm la pou nou kapab adrese nou avèk nasyon an konsènan sitiyasyon peyi an ap travèse, sitiyasyon katastwofik sa a peyi an ap travèse e ke jodi an nou wè gen yon silans absoli nan peyi an e ke nou vin rejwenn avèk les paroles d'André Malraux ki di ke la gauche n'était plus à gauche et la droite n'était plus à droite. Paske jodi a n ap chèche moun ki te di yo a goch yo, nou pa kab jwenn yo. Moun ki te di yo a dwat yo, nou pa kab jwenn yo. Paske yo pa janm vrèman gen yon altènativ pou peyi an. Yo pa gen yon pwojè, yo pa gen yon pwogram pou peyi an. Jodi an nou pa wè opozisyon, nou pa konn sa k opozisyon, sa ki nan pouvwa, yo tout fon sèl. Alò li t ap bon si yo tout, lè yo tout fon sèl, li t ap bon si se te nan enterè peyi an, si se te nan enterè jeneral. Men yo fon sèl pou yo kapab kontinye ap souse, kontinye ap piye, kontinye ap voye zam nan men pitit peyi a, nan men frè ak sè nou yo pou kontinye detwi pwòp tèt nou. Alò se pou sa, jodi an, nou reyini ansanm pou nou kapab pale de bagay sa yo e ki pa fè peyi an byen. E nou tande atravè medya yo, genyen anpil lidè politik e gen menm de jounalis ki di ke entènasyonal la li echwe. Men non, pa ditou. Okontrè entènasyonal la li reyisi. Paske kote nou ye la jounen jodi an, se la yo te vle mennen nou. E yo mennen nou la. Alò li revyen a nou menm, pèp ayisyen, jodi an pou nou louvri zye nou, pou nou konnen ke se pa entènasyonal k ap retire nou nan sa nou ye la. Se pa politisyen tradisyonèl yo k ap retire nou nan sa nou ye la jounen jodi an. Okontrè yo mennen nou ladan l. Alò n ap ouvri zye nou pou nou kapab pran desten nou an men, pou nou soti peyi a nan sa l ye la. Paske peyi Dayiti pa kapab desann pi ba ke nivo li ye la jodi an. Nivo sa nou ye la a, pou mwen se nivo ki pi ba a. Desann pi ba ke sa, se disparèt pou peyi a ta disparèt. E ke nou menm jenès, nou pran avni peyi an an men pou ke yo pa disparèt peyi an. Pou jèn nou yo sispann vwayaje ale nan lòt peyi al pase mizè, tandi ke yo kapab itil peyi yo, yo kapab travay nan peyi yo. Nou bezwen lopital nan peyi a, nan tout depatman yo. Nou bezwen lopital. Mesye sa yo ki nan pouvwa, ki nan opozisyon, lè yo malad, lè pitit yo malad, yo kapab vwayaje al pran swen aletranje. Men e nou menm ki pa kapab la? Nou oblije rete mouri, nou oblije rete soufri. Nou bezwen lopital nan peyi a, nou bezwen lekòl. Lekòl ki konfòtab pou timoun yo al lekòl, pou yo kapab aprann. Nou bezwen sekirite nan peyi a, nou bezwen yon fòs polis pwofesyonèl. Nou bezwen lame nan peyi a ki pou siveye teritwa, ki pou siveye fwontyè nou yo. Nou bezwen jèn nan pran responsabilite l an men. Jounen jodi a, nou menm lajenès, nou pran responsabilite nou. Nou di non, nou di otan peyi a li p ap peri e ke nou dwe mete tèt nou ansanm. Lè nou gade an Afrik di Sid, te gen anpil pwoblèm ki pi grav ke pwoblèm sa ke n ap travèse jounen jodi an la. Men pèp la kanmenm, li t ale nan eleksyon pou li te kapab retire tèt li nan sa l ye la. Jounen jodi an, se pa tranzisyon k ap retire peyi a nan sa l ye la. Men nou pa nan tranzisyon la tou. Paske pa gen tranzisyon. Se toujou phtk ki sou pouvwa a ki vin melanje avèk moun ki te di ke yo se opozisyon. Yo melanje opozisyon an al ranfòse pouvwa phtk a e ke y ap kontinye piye peyi an. Alò, pa gen opozisyon ankò, pa t janm gen opozisyon paske se te yon kesyon denterè pèsonèl, se pa t yon enterè kolektif, se pa t yon enterè pou retire Ayiti nan sa l ye la ke nèg yo t ap defann. Jounen jodi a, yo chak gen yon moso gato nan men yo, y ap manje, yo pa ka pale, tout bèbè. Menm sa ki te toujou ap di nou se lagoch, nou se sesi, nou se sela, nou pa wè yo, pa gen lagoch ankò. Menm twazyèm vwa, twazyèm vwa bèbè, nou pa tande twazyèm vwa, sektè prive pa itil peyi anyen, de ce fait, yo livre nou a nou menm. Ebyen, piske nou livre a nou menm, li lè, li tan pou nou menm nou pran desten nou an men, pou nou konnen ki kote e ki bò nou vle ale avèk peyi an. Pou nou retire peyi an nan men moun sa yo. Men pou nou retire l, se pa vyolans pou nou fè. Se nan eleksyon pou nou ale. Nou dwe kenbe kat elektoral nou fò. Osito gen eleksyon, pou nou ale nan eleksyon. a kèlkeswa gouvèneman k ap fè eleksyon, a kèlkeswa moun nan, nou oblije ale nan eleksyon paske se sèlman la nou kapab fè prèv demokratik lan pou nou kapab mete yon pouvwa lejitim ki pou dirije peyi an, pou retire peyi a nan sa ke l ye la. Jounen jodi an, nou di ase, nou pa kapab ankò. Twòp moun mouri, twòp moun ap soufri, twòp moun nan grangou, twòp moun nan mizè. E se pou sa, mwen envite nou, nou menm laprès, paske nou se youn nan pouvwa ke peyi an genyen, nou kapab edike, nou kapab enfòme e fòme pèp lan pou konnen kijan bagay yo ap pase nan peyi an e ke pou nou kapab soti, pou nou konnen nou pap jwenn sa yo, men sekirite an nou kapab jwenn li, se pou mesye yo aranje yo met sekirite nan peyi an.